Ou rete, ou rete mwen. Mit Kolo m poko. Kolo, yon elèv k ap fè anpil bagay. Miss Magde. Ou rete mwen menm. Kolo la? M la wi. Prezante w a elèv yo mwen, silvouplè, pou yo ka konn kiyès ou ye. Kolo, yon nèg ki sipè entèlijan, wi. Yon nèg entèlijan, blag. Veye l, wi, pou l pa pase devan nou. Veye l, wi. Bay arès kou yo. Nou menm aprann React, non? Veye misye, wi. Ok, prezante w Kolo, ki klas, ki laj ou, ki klas w ap fè? Kote w ap viv? Mwen se Miss Naider Kolo. Mwen se nèg Gonayiv, men m ap viv Brezil, nan eta São Paulo, nan vil Campinas. Donk, lè m t ap fè ti vizit sou rezo a, epi m te wè piblisite a t ap pase, m di kèt, se yon bagay ki trè enteresan. Epi m fè kèk ti rechèch pou m wè kòman sa ye. Epi se yon bagay ke m ta renmen gen nan tèt mwen. Epi se konsa m te antre an kontak avèk ou. Epi m te jwenn posibilite a. Donk, se yon bagay ke m ta renmen pou m abil ladan l, ki se teknoloji. Paske m wè se li menm k ap fè aktyalite dan lemonn. E sitou ke m gen de kouzen m deja ki te isit Brezil, sa fè ke yo gen plis ke 11 an depi y ap viv isi. Donk, se teknoloji ki retire yo Brezil. Donk, m di yon bagay, m di yon bagay konsa, m pa ka pa chache antre m ladan l. Paske se yon bagay, li bèl e anplis li bay plis opòtinite ke tout bagay ki egziste nan mond lan. Yeah. Yes. Felisitasyon, Kolo. E sa k fè m wè w sou sa konsa. Felisitasyon. Devwa yo, m pral korije tout kou ou tou. M libere w a tout kou yo nèt, tout kou ki enpòtan yo.